Nou vle m di nou yon bagay, guys. Real Madrid gen anpil pwoblèm. Real Madrid se yon efektif ki gen anpil pwoblèm. E m panse ke youn nan aksyon ki fèt nan match sa ki pral montre nou ke ekip sa gen anpil pwoblèm, li pa lòt ke aksyon Bellingham ki fache sou, bon, Bellingham antre parantèz, fòk nou di l, sa fè kèk tan ke m t ap di l, e misye genyen yon, misye gen yon konpòteman sou teren an ki pa akseptab. E se sa k fè w ap wè misye pran yon katon wouj resamman, se paske misye se yon moun ki pèmisif. Misye pèmisif anpil. Bellingham trè pèmisif. Misye fè sa l vle sou teren an, li di sa l vle. Konprann? Ou ka wè ke gon touch ki fèt, misye menm foure men l nan boul lan. Misye jwenn ak bon abit ki pa ba l katon jòn pou sa sèlman, paske l pa t gen dwa fè l. Misye trè pèmisif. Misye tèlman pèmisif pou misye rive nan nivo pou misye ap fè kòlè sou Vinicius. M te renmen reyaksyon Vinicius lan sou sa. Byen ke se Vinicius ki fè sa rive la, nou pral wè l talè. M te renmen le fèt ke misye fè kòlè sou Vinicius epi Vinicius gade Ancelotti. Li di Ancelotti wè li. Wè sa a li vle di anpil bagay. Kisa l vle di? M s on atakan, hein? M s on atakan ki bay Real Madrid plizyè Lig dè Chanpyon deja. Bellingham vin la avan yè, epi pou Bellingham twouve ap fè kòlè sou mwen paske m pèdi yon balon. M pran yon katon jòn nan match lan paske m ap defann, paske m ap bay kou. Epi men Bellingham k ap fè kòlè sou mwen paske m pèdi yon balon pandan se devwa l pou l defann mwen. Se devwa Bellingham wi pou l defann Vinicius. Imedyatman Vinicius pèdi balon an, Bellingham se premye moun ki dwe ka defann pou li wi. Menm jan avèk Tchouaméni, menm jan ak tout lòt moun yo nèt wi. Se sa misye pa konprann. Donk fòk Ancelotti mete yon lòd nan dezòd. Pa konn si nou konprann non. An menm tan tou kisa aksyon sa a di nou? Li moutre nou ke se atitid ki bay altitid, jan n te toujou ap di l. Paske gon yon konpòteman si Vinicius pa t genyen, ou panse Bellingham t ap ka ranse avè l sou yon teren foutbòl? Avan yè la Bellingham vin nan Real, sa Bellingham konn de Real Madrid? Sa avan yè la misye vin la l ap ouvè men l, l ap fè ti gòl yo byen resevwa l. E sa k fè Non, bagay la fè m mal, bagay la fè m mal, li nève mwen. Paske yes, mwen menm se youn nan premye moun depi Vinicius fè yon seri de bagay, m toujou ap eksplike nou ki kòman misye te ka fè bagay yo pi byen. Men li pa gen sans pou yon mitan teren ki sanse ap jwe pou yon jwè ki pèdi yon balon ki pa nan mwatye teren l lan, epi pou fè kòlè sou li nan nivo sa, pou ap arange l kòmsi w se coach li, ou se gran frè l. Kiyès ou ye? Ou pa Toni Kroos, ou pa Luka Modric, ou se Bellingham. Ou se yon ti jwè jiska prèv kontrè lan. Ou pa Messi, ou pa Ronaldo, ou pa Benzema. Se vini w ap vini. E sa k fè m ap di nou, se lè yo toujou di w l'homme aux abords n'est pas l'homme à bord. Nou te konn gad Bellingham nan Dortmund, li pa t gen atitid sa. Misye jwe yon koup d'Europe avan misye vin nan Real Madrid la, m kwè ke nou te wè l, misye jwe yon koup du monde, padon, misye pa t nan nivo sa. Se yon jwè ki t ap jwe san istwa. Epi misye nèk vin nan Real Madrid toudenkou, misye santi ke li vin yon bagay. Il est devenu quelqu'un dans sa tête. Epi vwala men kòman misye ap.